Nou salye pitit Yawe yo. Maten an, m vle fè yon ti kout videyo. Paske si ta gen yon bagay ki ta pase, an nou di jodi a ou demen ou aprè, sa te ka ban m anpil pwoblèm. Etan done ke nou konnen deja gen yon bagay k ap vini, nou deja sou wout lan deja. Alò, daprè mesaj ke m resevwa, mwen sonje ane dènyè, Letènèl te bay yon mesaj, li di, manman nou di, pou midi pa pran nou deyò. Lè sa nou tout t ap kouri, lelandemen nou pa t vle rete deyò paske nou konnen gen yon katastwòf ki pou pase. Nou tout t ap kouri pou nou rantre lakay nou, men se te ane pase. Men mwen menm, m pa vle santi m koupab. M pa di se pase katastwòf la pral pase la. Men mwen menm ki te ou menm ki tande mesaj sa, m t ap make sure avan midi mwen rantre lakay mwen avèk fanmi m. E m t ap fè l chak jou jiskaske bagay la pase. Paske mesaj sa Yawe p ap bay li pou granmesi ki di, manman nou di pa rete nan lari, pa kite midi pran nou nan lari. Mesaj sa bay ane pase. Men sa ki biza, Letènèl te di, kòman towo a rele, li di, 14. Alò, 14 se 14. Bagay la pase 14 vre. Li te di l ap kòmanse an pwovens, li pase an pwovens vrèman. Men le 15, m te jwenn yon mesaj ki di, sa ki t ap pase le 15 lan, li p ap pase 15 ankò, l ap pase 17. Men m pa konnen kisa ki te gen pou pase le 15, paske Bondye pa t di m gon bagay k ap pase le 15, men sa l te ye. Analiz ke m fè, mwen wè 14 li pase an pwovens, alò le 15 li ta sipoze rantre Pòtoprens. Men m sonje m te jwenn yon mesaj ki di, sa ki pou te fèt le 15 lan, li p ap fèt 15, men l ap fèt 17. Men l pa di m 17 ki mwa. Sa vle di m pa ka di nou se tèl mwa, men li di 17. E maten an m retande 17 ankò. E yè maten, nan mesaj ke m ap resevwa, gen yon kout fil ki fèt, e mwen tande, atansyon, peyi a pral kraze. Egal, si se aprè, si se aprè mwen vin di sa, m ap santi petèt kèk moun te ka gentan soti nan lari a, si l ap pase a, si l ta kòmanse a midi vrèman. Alò se sa k fè mwen fè ti kout videyo sa a pou m ka di moun yo, kèlkeswa sa w ap regle nan lari a, make sure ou fini. E si w wè sa, jodi a sa pa fèt, pa joure. Paske sa m ap fè a, m ap eseye sove lavi kèk moun ki pa konprann anyen. Paske Letènèl pa di m se 17 mwa sa. Men li te di sa k te pou te fèt 15 lan p ap fèt 15, l ap fèt 17. E nan revelasyon an, mwen te di, mwen wè, gen yon moun kòmsi, m pa konnen si sòti pou twouble m, aprè sa li di avril. Epi mwen tande pèp ayisyen di, men non, Yawe konnen, Yawe konnen nou p ap ka antre nan, nou p ap ka antre, kòmsi nou p ap antre 2022 nan menm jan de bagay sa yo. E li bay mesaj vrèman ke bagay sa yo sipoze fini, men kilè y ap fini. Alò nou wè, gen yon frè ki te di lè ou vire avril li ba w livra. Sa vle di, le 17 l ap, li, kòmsi n ap livre. Alò m pa ka di sa egzakteman. Men mwen menm, mwen santi nan mwen menm, si m pa di sa, pou moun yo ta fè efò pou yo ta kite lari a, si gen yon bagay ki pral eklate pou l pa ta pran yo nan lari, sa t ap fè m mal si se aprè m vin di l. Menm si yo joure m, menm si yo di betiz, menm si yo di men omwen m te eseye. M te eseye avèti yo ke mwen menm, men sa m te tande yè maten ke peyi a pral kraze, e Letènèl te deja pale nou deja. Mwen prefere di nou sa, nou menm, n a kalkile, n a wè kòman nou ka fè sa, si nou ka rantre. E sa ki te pi fè m mal maten an, premye mesaj ke m ekri a 5 heures du matin, se lè m tande Haïti ne se tiendra pas. Haïti ne se tiendra pas. Men nou menm, mwen vin di nou sa, mete jenou nou atè, pandan ke mwen menm mwen pral fè priyè, nou menm tou pou nou fè priyè. Pou nou mete, pou nou pale ak Letènèl. Se yon Dye de konpasyon. E nou wè li vini la, li pa vini pou l jwe. Li pa vin griyen dan ak moun. Li pa bezwen konn kiyès ou ye. Kounya la, nou pa ka nan pale de, nou pa ka pral nan joure, nou pa ka nan, se fè la, se fè lapè. Se yonn gen lanmou pou lòt. Sispann avèk zizani, pale moun mal, kritike moun. Se pa sa ki enpòtan. Sa ki enpòtan la, se di, wè kòman ke w ka ede yon frè w, yon sè w. Imajine w moun sa yo. Lè m te al Okap, sa gen yon mwa m soti Okay. M t ap bay mesaj la, m ap di yo jan peyi yo a pral kraze. Yo t ap joure manman m, yo pa t konprann, yo t ap di m tout kalite bagay. Men jodi a la, men moun ap kriye, ou panse kè m p ap chire lè m wè sa? M pa ka fè anyen pou yo, m pa ka ede yo. Swadizan nou gen Leta, jiskaprezan gen moun ki anba mi, gen moun la pitit yo mouri paske yo pa ka jwenn fason pou yo ouvri pòt. Men se pa joure pou nou joure. Si Letènèl te yon Dye ki mechan, li pa t ap menm avèti nou anyen, li t ap annik anglouti nou li fini. Sa k fè l voye di sa? Li ba nou ti tan pou nou rekonsilye, pou nou fè lapè, pou nou di l mèsi, pou nou priye, pou nou. Gade, Letènèl mande pou lanmou l abite nan nou. Yè nou voye yon seri de moun ale Vilaj de Dye, m voye 7 moun, yon gwoup de moun al Vilaj de Dye. Fason bandi yo resevwa moun sa yo, moun ki legliz pa resevwa yo konsa. Y ale, yo antre, yo jwenn moun a zam, moun yo pran 10 kòmandman nan men yo, moun yo mete yo chita, yo tande pawòl la, moun yo tande tout sa k ap di yo. Tandiske moun legliz pa vle tande. Epi n ap di bon, bandi yo se yo k pa bon. Se nou menm ki pa bon. Moun legliz yo, se nou k pa bon. Se nou ki pa bon. Moun sa yo, yo menm si yo jwenn lanmou, se pa bagay ki mal y ap fè. Paske yo resevwa, yo tande mesaj la, yo pran l a kè. Yo di yo pa ka tann pou chanjman, yo pa ka tann ke Bondye vin delivre yo, yo pa ka tann menm si yo mouri. Men yo vle gen yon lòt Ayiti pou pitit yo pa viv sa yo te konn viv. Men nou menm ki legliz, nou pale moun mal, n ap dekòtike moun, n ap di Bondye p ap sèvi a moun. Bondye ka fè w sèvi ak yon chyen, Bondye ka fè w sèvi ak yon bourik, Bondye ka sèvi a yon wòch pou l fè l pale vin bay mesaj sa a maten an. M pa pi bon k fè Bondye chwazi m vin bay li. Men pa kite jalouzi, pa kite hèn, pa kite gwo kè fè nou ap di sa k pa sa. Kote lanmou Bondye met nan kò w kòm e nan anndan kè w la kòm kretyen? Ou kretyen pase m, ou gen lanmou pase m. Men sa w ap di de mwen m pa gen kouraj pou m di l de ou. Paske anndan m ap dechire. Ou panse lè m wè moun nan pou pitit gason m ap di m manmi, ou konnen gen moun ki kanpe anba lapli a anba lapli a ti bebe nan men yo. Yo pa gen kote, yo pa gen abri. Ou panse sa pa fè m mal? Se pou rezon sa m t ap kriye paske m te wè nou pa konprann sa k pral fèt la. E sa k pral fèt la la l ap vrèman grav. Maten an m tande Haïti ne se tiendra pas men avè nou konnen ke nou gen Bondye an nou eseye priye. Pa gen afè pouvwa k ap regle la. M pa t vin Ayiti dèyè pouvwa. M pa t konnen afè pouvwa. M pa t konnen Letènèl pral etabli wayòm. Se pandan m Ayiti m resevwa anpil mesaj. M pa t menm konprann revelasyon ke m ap jwenn. Alò sispann, fè lapè, ke lanmou renye, ke lapè renye, paske sa Letènèl pral fè a la, li pral fè l, li pral fè l pou tout moun. Se pa pou yon kategori de moun. Hèn p ap mennen nou okenn kote. Menm si m konnen w te, ou te moun ki te pi pale m mal, si m jwenn pou m ba w lebra jodi a, m ap ba ou l. Si m jwenn pou m met manje nan bouch ou, m ap ba ou l. Si w malad, m ap pran swen w. Rezon se paske mwen menm, m pa menm jan avèk ou. M vin sou latè pou yon misyon byen detèmine. Alò fè efò ou menm. Tanpri. Tanpri. Sispann. Ou pa renmen Jezi a pase m. Ou pa renmen l pase m. Paske tout vi m se temwanyaj. M gen dwa pa chwazi di Jezi paske li di m li pa rele Jezi. M rele l nan lòt non li ban mwen. Men pa di ke m pa konn Jezi. Li pral pwouve w, tèlman l rekonèt mwen, tèlman l konnen m. Ou pral wè kantite moun sa yo ki avèk mwen an, ki bò kote m, si Jezi a pa konnen l. Yo te konn non Jezi a tou, se konsa nou te konn rele l. Men lè l di m, li di ke li pa rele Jezi. Maten an, m pral fè yon priyè. M pral louwe la. M pral lapriyè la pou Bondye wè kisa l ka fè. Paske pa bliye tout peyi ap gen pwoblèm pa yo. Li pap bon pou mwen. Mwen renmen nou menm si nou pa renmen m. Paske m.